Yes, m salye tout moun. Nou konn vwa sa deja. Depi nou tande vwa sa, nou konnen se li pa lòt ke se mwen menm, Gary Volcy. Ok, videyo m pote pou nou jodi a, se kòman yon moun ka kreye yon kont Gmail pou mete sou aplikasyon ou sou telefòn ou kèlkonk. Paske gen moun ki konn gen difikilte kòman pou kreye yon kont Gmail pou li senkwonize, pou l tou otomatik, lòt bagay, ok. Videyo sa se pou sa m pote l jodi a. Pa bliye pran telefòn ou nan moman sa la. Bay videyo sa yon gwo kout like. Epi abòne avèk chanèl YouTube la, ok. Epi mete sezon dife, ok. Nan moman sa la. Pran telefòn nou, nou pral kòmanse videyo a. Nou ale sou kont mwen Gmail. Tcheke Gmail sou telefòn ou. Epi w ale, lè mwen m gen kont sou sa deja, w ale tcheke la. Epi w ale nan ajoute. Epi w ale nan Google. Epi w ale la. Sot nan Google, w ale nan créer un compte, créer un compte. Epi w pran pou mes usage personnel. Epi w pran premye a, ou mete non. Mwen ap mete non m. Non m ki se Gary Volcy. Si w vle w met non konplè anlè a, oubyen si w bezwen email ou a parèt avèk @gmail.com san l pa gen chif ladan l, ou just mete premye non anlè a, epi w mete dezyèm nan anba. Donk mwen non pa m se Gary, epi m met siyati m anba Volcy. M p ap mete l anlè a, m ap mete l anba kote k make non fakiltatif la. Epi m ale la, m ekri Volcy a, m ekri Volcy a anlè, m mete l anba. Ok? Mete l anba pou non lan ka parèt byen. Ok, m ekri Volcy, epi m fè swivan. M fè swivan la, kounye a yo mande m dat nesans mwen. Jou m fèt 14, ok, 14, mwa de me, wè, senkyèm mwa, epi m mete ane m fèt la. Ou menm w ap fè l menm jan tou, ok? Ane w fèt la an dènye. Epi yo di kijan m ye. Ok, yo di kijan m ye, m ap pran, mwen se jan, mwen se jan maskilen. Ok, ou menm ou ka pran estati w, sa w vle. Si w vle ou pa defini ki estati w ye. Sa depan de ou. Fè swivan. Epi m ale la, m pa chwazi premye a, Volcy a, m pa chwazi l. M pa chwazi dezyèm nan, m make Gary tou. Yo pran plizyè fòma. M pran dènye a, créez votre propre adresse email. Ou wè la, m pral ekri non m konplè. Nòmal, Gary Volcy, li pa gen nimewo k ap monte la. Nou wè premye a, dezyèm nan gen nimewo ladan l, mwen m pa pran, m pa chwazi pran avèk nimewo. Pou m ka sonje email mwen trè senp. Ok? Dakò. Lè m fin ekri non m, epi non sa pa bon. M eseye avanse l, li pa bon paske m te gen kont email sou non sa deja. M ale m just ajoute sou li. Fin ekri Gary Volcy a, epi mete Théo. Ok? Lè m fin mete Théo a, m fin ekri Théo, fin ekri Gary, epi m ap ekri Théo dèyè l, apre, tout bagay ap ok. Ann ale la. Théo. Gary Volcy Théo @gmail.com. Epi m ap fè swivan. Wè? Kont mwen nòmal la. Epi kounye a m pral kreye yon modpas. Kreye modpas sa, se li enpòtan pou kreye modpas sa. Menm lè w ap fè yon CBP One, depi w konn modpas sa, menm si telefòn ou ka pèdi, w ap ka toujou moute sou kont lan, sou kont, sou nenpòt telefòn avèk kont Gmail ou a, pase w ap toujou gen, rejwenn kont Gmail la kèlkeswa peyi w rive, depi w chanje modpas la. Wè pa m nan, m kreye pa m nan Théo 2022, epi mete dyèz dèyè l, kòm dabitid, e konsa m toujou kreye l. Epi la, yo ban m nimewo telefòn mwen, wè, nimewo telefòn mwen monte nimewo mestik la, m just inyore l, paske li t sou bwat sa m ap fè videyo a la. Ok, e m inyore l, paske lè w fè kont lan Gmail la san nimewo a l pi bon. Epi m fè swivan, wè l, kont mwen gentan kreye la, wi, Gary Volcy. Epi kounye a m pral senkwonize kont lan, ok. M asepte l, konfime l, m asepte l. Kounye a m pral senkwonize l lè w ap fè yon bagay pou kont lan moute otomatik sou telefòn nan. Depi w kòmanse ekri l, pou l moute otomatik. Ok? Wè kont mwen ap telechaje la. Kont mwen deja sou telefòn nan la kounye a. Kounye a m pral tcheke l, m ap mete l an premye. Ok? Wè m tcheke l, kont mwen jis anba nèt, wè l? Jis anba nèt. Wè l? Ok, m mete l an premye kounye a. Kounye a m ale la, m ale nan jere kont. M peze jere kont. Epi lè m sot nan jere kont, m al nan paramèt jere kont lan. Epi m ale, m ale ekran m monte. M al kote k make 1, yon ti kote k make 1, wè, examiner la suggestion. Peze 1. Lè m peze l, pou jiskaske l rive nan 4. Defwa l konn rive nan 7 tou. Wè l, kote make pa maintenant. Epi vérifier les principaux paramètres de confidentialité. Epi m ale la, m peze l yon fwa. M fin peze l, epi m ale, m peze sou kote, fè swivan, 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 epi m fè l rive sou kantite yo di m nan. Epi m aktive paramèt li, epi kont mwen senkwonize la. Nenpòt sa m ap fè, kont sa ap monte otomatik sou bwat la. Ok? Men si w ta ajoute yon lòt kont, e kont sa k ap toujou avan paske li tou otomatik. Epi m aktive sa, tout bagay, paramèt li, tout sa, vle di, tout aplikasyon ki sou telefòn nan apati avèk sa. Ok? M pral eseye moutre nou kounya. M ale la, m monte sou kont mwen, m retounen dèyè nèt, m monte sou Gmail, m pral fè nou wè kont mwen an. Epi m ale sou kont mwen, wè kont m sot kreye a. Gary Volcy Théo gmail.com, wè l. Epi m ale la, si w vle ajoute yon foto, m ajoute yon foto tou, m ka moutre nou. Avèk foto m pral ajoute a. M ale nan galeri, m chwazi, fòk m bay foto sou bwat sa. M ale m pran nenpòt foto m pran pou m moutre nou yon egzanp. M ale sou foto de laparèy, epi m tcheke, m pran yon foto, screenshot oubyen nenpòt foto. M pran yon foto nan sa yo, epi m ajoute sou kont mwen an. Ok, wè, anrejistre kòm imaj de pwofil. Ok, m ajoute, kounye a m ap download entènèt mwen. Lè m fin ajoute l la kounye a, epi email mwen gen yon kont Gmail sou telefòn mwen, nouvo, epi mwen met foto m sou li. Wè? Foto m sou li la. Epi, tout bagay ok. Trè fasil. Avèk Gary, pa gen bagay ki difisil. M ap bay tout enfòmasyon. Epi pa bliye, abòne avèk paj la. Abòne, se sa k ap ankouraje.